Ki pwoblèm ou di non? Ou pè di kòb, ou pè di kòb. Fon ti frape l, fon ti frape l, epi pou m ka di l konsa, pou m bay. Ou pèdi kòb cheri, gade, gade non, gade si ou pa pèdi kòb. Kòb nan men m pa wè l vre. Enben bay kòb la non. Tonbe, m ap Non, enben vòlè ou vòlè l. Ketin! Ketin! Oh, pitit, ki van vo la, kòman w ye? Chita non, sè m. Mezanmi, sè m, m pase la. Peye kay la, pitit. Ou konnen m gen pou m al peye kay. Kounye a chanm mwen, jan m te kite l la konsa l ye. Ebyen, jan w te kite l la konsa l ye, ou konnen m p ap antre ladan l. M ap vini wi pitit, m ap pot kòb la. Ya, fò pot kòb la, paske ou konnen fò m peye kay, fò m peye. Apre sa, sa t regle menm. Kòman mari w ye? Li pa pli mal non pitit. On lòt ti zak, ti menajè m t ap di w la, li menm ki gen pou l vini. E vre? Ebyen chanm ou tou la pitit. Wi pitit. Ebyen sa w ap fè, w al dèyè l, m ap gentan ranje l pou ou. Fò al chanje w paske w mouye pitit. Wi te gon ti lapli pitit. Ah e chen sa menm. Men dada pa gen chen nan kay an. E vre dada dada k vin grosi konsa. Wi vwa li pa vle manje non. Epi m wè l grosi wi l grandi depi piti. An men pitit sa w ap fè nan chanje w di sa ou pap manje bagay sa yo. Ou pa wè m wouze m frèt. Chanje w lè konsa m ap gentan fè yon bagay pou ou manje. Ok madanm. Chanm nan wi sista, kòman w wè m te gentan ranje tout bagay pou ou, tout bagay nòmal, bagay sa yo. E sa m wè la wi, mèsi sista m cheri. Ebyen ok m kite w, m pral fè yon ti bagay dèyè a, lè w fini wa di m sa k pase. Kòman w ye? Non, silvouplè. Ki pwoblèm ou menm? Oh! Baz, se pa se pandan nou kanpe bò an la, epi madam nan rale yon telefòn epi kòb li tonbe. Men e dèfi an w ap manyen menm? Ki pwoblèm ou di non? Ou pèdi kòb, ou pèdi kòb. Fon ti frape l, fon ti frape l, epi pou m ka di l konsa, pou m bay. Ou pèdi kòb cheri, gade, gade non, gade si ou pa pèdi kòb. Kòb nan men m pa wè l vre. Enben bay kòb la non. Tonbe, m ap Non, enben vòlè w vòlè l. Vòlè w vòlè l. Ou pèdi kòb, ou pèdi kòb. Fon ti frape l, fon ti frape l, epi pou m ka di l konsa, men kòb li tonbe kote l polisye an. Gade sa. Paske se pandan m kanpe bò mi an epi madam nan te rale yon telefòn nan Wi, wi, li posib, li posib. Epi m annik kontinye, M te gon kòb sou mwen vre, m fon ti frape l. Petèt m ka frape l yon kote ki deranje l, men sa. Mèsi cheri, mèsi. M t ap, m t ap pran. Non, mèsi. Pran non, se pa pwoblèm. Sa p ap deranje nou. Se yon sèvis mwen rann ou. Mèsi, paske m p ap janm bouke rann moun sèvis malgre m ka viktim men m ap mèt rilaks, ou mèt rilaks freo, nou pa gen pwoblèm. Se yon sèvis m t ap rann dam nan paske sa arive rive konsa menm mwen m te ka viktim men sa pa enpeche m toujou rann moun. rann sèvis, m toujou fè byen avèk moun paske m ap toujou rete moun mwen ye a. Ou pa bezwen enkyete w freo, enkyete w baz paske se jèn a jèn nou ye, sa ka rive w manke konprann nan ki sans sa te fèt, nou pa gen pwoblèm nou rete la baz. Non mèsi, silvouplè, mèsi. Ou pa bezwen enkyete w. Non. Pa bezwen enkyete w paske se senp yon sèvis ti madam, m pa vle l, m pa vle l. Yon sèvis mwen rann ou, ou mèt jere tèt ou. Byen ok, men non. Dakò, mèsi anpil. Se te yon reyèl plezi pou m te Bondye te fè kòb la tonbe, se mwen ki wè l pou m te pote l ba ou. Paske m ap remèsye Bondye, paske li fè m jwenn li, m ba ou l, m pa konnen ki pwoblèm ou te ka gen pi devan. Byen dakò, pa gen pwoblèm. Kenbe la, toujou kenbe konsa, tande frè. Pa gen pwoblèm, frè, pa gen pwoblèm, alèz, respè. Ey! Kite sa. Bon, bon kòb ou pa vle pran. Non, cheri, ou pa bezwen enkyete w, paske se yon sèvis mwen t ap rann moun yo, sa te ka rann mwen viktim. M oblije, sa ou pa enkyete m, e pa pwoblèm lajan m gen, sa pa enkyete m, m alèz, m alèz, cheri a, m alèz, ou mèt alèz. Men kay la cheri. M ap vini bebe. Dakò cheri. Ok. Ah, Katie, m ti pale menm pa avè w, m okipe. De twa pèsòn k ap pale la. Ou bezwen m Jan? Wi, yon bagay m vle pale avè w. Ebyen vini non. Pitit, m tèlman strese, ti gason vin nan men m anyen m pa ka fè. Sa w gen la a? Pitit, deyò a la, pitit, pandan m ap vini an, kòb lan ki te nan men m nan tonbe. Kounye a menm, gon ti gason menm ki te wè l pandan l ap kouri dèyè m pou l di m sa, men li vin touche dèyè m. Men li t ap di m kòb la tonbe, men bebe an te avè m, li menm li panse se te yon lòt bagay, li parèt li kenbe ti patnè an, l kòmanse sakaje l, mwen menm wi, mwen m ap di Sa k pase menm? Sa k pase m pa t konnen wi, bon chans pou mwen se te yon demwazèl ki te la. Kounye a li pa gentan tire kou sou li? Li pa t gentan, demwazèl la te gentan fè yon videyo, kounye a l di konsa ke men prèv li gen kot ti gason te jwenn kòb la vre, e lè sa a m ap rann kont kòb mwen an te tonbe. Oh mesye sa twò egzajere. Men ou pa ka kite ti patnè an anndan, sa w ap fè ansanm avè l? E ou vin la avèk yon moun tou, ou pa menm prezante m li menm. E konsa moun gen zanmi? Stanley, Stanley l rele, sa w wè pitit? Anben sa m di w, se met fanm. Kòman w wè l? Li pa mal non sè m. Men ou pa ka kite l konsa anndan an la. M pral jwenn li wi, m pral jwenn li. Ou konnen m te bezwen fè yon ti pale avè w. Pitit met fanm sou ou tande, met fanm sou ou, al jwenn ti patnè an. Si se yon ti dlo w ap bwè pou sa k sot pase a, bwè yon ti dlo pitit. Ou pap ka kite l konsa. Wi, wi, m pral jwenn nèg mwen pitit. Ale sè m, ale. Woy! Ey, Leyou, Leyou, talè, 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 talè. Kòman ye pitit? Mwen moun nan chanm nan, nou pap ka gentan ale. Wi, byen ok cheri, n ap ale bebe. Alo Kòman w ye? Ah nou la nou poze baz mwen trankilman kòman Ayiti a kòman ap bouje la baz mwen. Evre bagay yo pa janm pi meyè Ayiti kounya la baz bagay yo toujou menm jan toujou freo. Ou tou pre an la? Ah non non non, m panse w te nan zòn nan, m te anvi wè w. Non, ou lwen, ou pap ka vini, ou mèt rete. Ah. Ou konn bagay yo freo. M la, m pa gen anyen m ap fè depi lè m vini an m pa al travay. M pa al travay epi li sipòte m jan pou l kapab. M ap tcheke la, m gen yon ti demwazèl ki pral vin kote m nan lanwi, e li m ap tann la, m poze m tèt frèt la freo. La bon moun anpil baz. Pa gen youn kòmsi ki banm move jan. Tout moun, tout moun rilaks avè m nèt wi freo. Ou konn ba yo men pa gen move jan menm. Baz m pap ba w manti se kòmsi yon manman yon papa yo ye pou mwen. Tout moun alèz avè m san pwoblèm. Tina jwenn ou wi. L ale. Mwen ba w Emi an. Monchè baz m poze m la ti demwazèl la map tann la m pa konnen èske l gentan parèt la m pa konnen baz map gade yon ti tele la freo apre sa la map tann demwazèl la la frè pou m wè sak kapab konn bagay yo baz. Ok. Mezanmi, di m byen, sa w ap regle nan zòn mwen an? Oh, limena sa te nan lari? Ou byen konnen m te nan lari e antre m sa. Sa k pase menm? Sa w ap siveye? Mwen gen moun mwen isi a. Woy, m pa ka ri. Ki moun? E pa kouzen m nan ki la? E kouzen m nan k fè w pa ka gen kote pou chita a? Ou pa ka chita lakay ou a? Se mennaj mwen li ye. Kouzen m nan ki nèg ou a? Yes, se nèg mwen li ye. Nèg dous mwen. E nan tèt ou, imajine w ap imajine, ou fè rèv. E rèv ou fè wi. Alò m ta gen bon ti kouzen m nan la, ki sot Ayiti. Ou pa tande sa k ap pase Ayiti epi se nan men w m ta vin lage l? E fanm ou ye? W ap maltrete l se pou mwen li ye. M ap pran l. M ap maltrete li. Yes. Nan tèt sa limena nou. Sa m pa fè w ye, ou pa fè devan m. Se baz m te fin tan kouzin mwen la m tèlman ap byen pase la baz. M al travay epi li sipòte m jan l kapab. Aprè sa m te ap met yon sèl ti jou travay la freo, bagay yo pa ok, bagay yo pa kòrèk, li pa la menn. M kouche kouche m lakay la, m pa gen anyen, m ka di w m pa gen anyen m ap fè freo, m poze m. Wè a ti kòb m fè men nou konnen nèg pa gen madanm. Ti kòb sa nèg al tcheke avèl freo. Ok, men kòman n ap fè? E lè w soti, w ap rantre, epi nou pran w ap soti anndan chanm nan. M ap fè menm, m ap rele l, m ap antre, m ap rele l, epi m ap chita. E l ap di, a, chita. L ap di, w pa gen chèz la. L ap di m wi. E l ap di l pa gen chèz, l ap di bon w konnen pa gen chèz, li fèk deplase. Wi. Wi.